Anpil fwa, nou konn wè yon moun vire do l bay yon patnè ke li te nan yon relasyon ansanm avèk li, san li pa di l anyen, san okenn esplikasyon, san okenn pwoblèm. Li jès leve, li vire do l, li ale. Moun sa ki leve li vire do l sou patnè ke li te ansanm avèk li an, li konn leve li ale pou plizyè rezon. Men jodi an, n ap jès gade ansanm avèk mwen kèk efè sa genyen sou yon moun ki jwenn abandònman anndan relasyon ke li te nan li an, san okenn rezon, san okenn esplikasyon, san okenn pwoblèm. Pa bliye non pa m se Jim Favavannay, mwen pa yon ekspè nan lanmou, mwen jès renmen lanmou, mwen jès renmen pale de lanmou. Pa bliye, ou kapab swiv mwen tout kote apati de non sa, Jim Flow Favannay. Abandone yon moun ke ou te ansanm avèk li kapab gen gwo enpak sou byennèt emosyonèl moun sa. Men kèk efè emosyonèl prensipal moun sa ki soufri de abandònman kapab fè esperyans ansanm avèk li. Premye efè yon moun ki jwenn abandònman nan relasyon li san okenn rezon, san okenn esplikasyon, kapab fè esperyans ansanm avèk li, se konfizyon. Pafwa, fason ou vire do ou bay yon moun ke ou te nan relasyon ansanm avèk li kapab mennen yon santiman dezoryante. Pafwa, moun sa ke ou abandone an, ou vire do ba l lan, konn ap poze tèt li anpil kesyon ke li pa janm kapab jwenn okenn repons a yo menm. E ensètitid sa ka anpeche kapasite moun sa genyen pou l kapab jere sitiyasyon sa efektivman. Dezyèm efè abandone yon moun ke ou te nan yon relasyon ansanm avèk li kapab fè eksperyans ansanm avèk li, se santiman de rejeksyon avèk diminisyon nan estim de tèt moun sa. Lè yon moun soufri de abandònman, sa kapab vin arive fè moun sa ap poze tèt li kesyon de estim de tèt li e valè li. Sa kapab arive kote estim de tèt moun sa vin bese pi ba. Paske moun sa vin entènalize abandònman kòm yon refleksyon de ensifizans. Twazyèm efè, yon moun ki jwenn abandònman nan yon relasyon ke li te nan li, san okenn rezon, san okenn esplikasyon, kapab fè eksperyans ansanm avèk li, se ogmantasyon de enkyetid. Aksyon de retrè sa, de abandònman, ka vin deklanche yon sòt de enkyetid ki vin kreye yon sòt de reyaksyon de preokipe, de yon sòt de panse de kisa ki mal fèt, de kisa ki pase e kisa ki lakòz abandònman sa. Moun sa kapab twouve tèt li ap reflechi de yon enkyetid de dezi li e yon posibilite pou l soufri de abandònman de fiti relasyon li. Katriyèm efè, yon moun ki jwenn abandònman nan relasyon li san okenn esplikasyon, san okenn pwoblèm, kapab fè eksperyans avèk li, se kòlè avèk resantiman. Anpil moun ki soufri de abandònman nan yon relasyon ke li te nan li, kapab santi yo an kòlè anvè moun ki abandone yo an. Kòlè sa ki pa janm rezoud lan kapab arive manifeste kòm yon resantiman ki konplike e ki ka menm arive limite kapasite moun sa genyen pou l avanse pi devan anvè moun sa ki abandone li an, anvè moun sa ki kite l san okenn esplikasyon, san okenn pwoblèm. Paske moun sa k ap soufri de abandònman vin konsantre twòp sou enjistis sitiyasyon sa. E sa tou vin pèmèt moun sa pa kapab avanse pi devan pou yon bon relasyon ki an pi bon sante. Senkyèm efè, yon moun ki jwenn abandònman nan yon relasyon ke li te nan li, san okenn esplikasyon, san okenn pwoblèm, kapab fè eksperyans ansanm avèk li, se tristès avèk lapenn. Dèske moun sa ki soufri de abandònman nan relasyon ke li te nan li an, kit li te fèk kòmanse, kit li te gen anpil tan, sa kapab mennen yon sòt de santiman de tristès avèk lapenn. Moun sa ki soufri de abandònman kapab vin ap soufri de tristès avèk lapenn, non sèlman pou relasyon an, men pou avni potansyèl li te anvizaje avèk moun sa ki vin abandone li an. Sizyèm efè, yon moun ki jwenn abandònman nan yon relasyon ke li te nan li, san okenn esplikasyon, san okenn pwoblèm, kapab fè eksperyans ansanm avèk li, se pwoblèm de konfyans. Lè yon moun ap fè eksperyans avèk abandònman, l ap soufri de abandònman, sa kapab arive kreye pwoblèm de konfyans ki pi pwofon. E sa kapab arive fè l vrèman difisil, trè difisil pou moun sa, pou l ouvri kè l a yon nouvo moun ke li pral fè fas ansanm avèk li nan yon nouvo relasyon ke li pral rekòmanse. Setyèm efè, yon moun ki jwenn abandonman nan yon relasyon ke li te nan li, san okenn pwoblèm, san okenn esplikasyon, kapab fè eksperyans ansanm avèk li, se izolasyon sosyal. Pafwa, moun sa ki soufri de abandonman, abandonman sa konn tèlman sakaje moun sa. Li vin jwe yon wòl nan entèraksyon sosyal moun sa vin ap genyen. Pafwa, eksperyans ou sot fè fas ansanm avèk li nan relasyon sa ke ou te nan li an, ke ou jwenn abandonman nan li an, sa konn arive fè ou jennen de zanmi w, ou vin jennen de fanmi w. Pou fason moun sa ki te nan vi w lan vire do ba w, pou fason moun sa ki te nan vi w lan abandone w, ou vin wont fanmi w, ou vin wont zanmi w. Abandonman sa konn menm arive fè ou izole tèt ou de fanmi w, de zanmi w. Yon ti rezime tou senp, pafwa moun sa ki soufri de abandonman nan relasyon ke li te nan li an, konn kite gwo mak emosyonèl nan lavi moun sa ki dire anpil tan. E sa tou konn pafwa fè l vrèman difisil pou moun sa ki soufri de abandonman ouvri kè l bay yon lòt moun, pou l fè yon lòt moun konfyans. Mezanmi, pwoteje tèt pa nou. Pa kite lanmou fè nou soufri. Wi, yon moun ka vire do ba w nenpòt moman, li ka kite w. Men bat pou w kapab jwenn yon soulajman, pou w geri, pou pi devan, ou kapab prepare tèt ou pou yon nouvo relasyon. Mezanmi, pa bliye yon fwa ankò, non pa m se Jean Favonay. Pou plis videyo konsa, pa bliye abòne avèk paj Facebook mwen an, YouTube e TikTok a pati de non sa, Jean Favonay. Like, kòmante, pataje avèk yon zanmi. Di m ki pati ou plis renmen. E pou plis videyo konsa, rete la, tcheke paj YouTube mwen an pou w kapab jwenn plis videyo konsa. Pa bliye, Jean Favonay te nan kay lan.